Bonjou tout moun, nan videyo sa mwen vin prezante w YouTube Short, ki se yon nouvèl fonksyonalite ke YouTube mete sou pye pou pèmèt plis moun wè videyo w yo e pou pèmèt ou gen plis abone pi rapidman. Koute byen, m ap li pou nou sa YouTube di sou sijè sa. Ann ale. Short est disponible en version bêta. Les outils de création de vidéos courtes de YouTube sont désormais disponibles en Inde. Et dans les semaines à venir, ils seront aussi proposés à tous les utilisateurs situés aux États-Unis. Grâce à YouTube Short, tous les utilisateurs peuvent toucher une nouvelle audience avec un simple smartphone et la caméra Short disponible dans l'application YouTube. L'outil de création des vidéos courtes de YouTube permet de créer facilement des vidéos d'une durée maximum de 15 secondes, pouvant contenir plusieurs séquences. Remarque, il est possible que cette fonctionnalité ne soit pas disponible dans les expériences supervisées sur YouTube. Nou kapab toujou itilize diferan fonksyonalite kreyasyon videyo yo, tankou mizik ak son, tankou tèks, tankou vitès, ou kapab akselere, ou kapab ralanti videyo w la. Tankou minitè. Minitè a li menm li pèmèt ou kapab pwograme yon kont a rebou ki pèmèt ou pran videyo a san ke ou pa kenbe telefòn nan nan men w. Men si ou p ap viv Ozetazini oubyen an End, ou kapab toujou kreye de short. Tout sa ou gen pou fè, w ap kreye yon videyo vètikal ki gen yon dire pou pi plis 60 segond, sa vle di pa plis ke yon minit. Epi, w ap mete nan deskripsyon videyo a hashtag short oubyen nan tit videyo a hashtag short, epi ou upload videyo w la sou YouTube. Si se ak kamera short la ou kreye videyo a, l ap ka dire pou pi plis 15 segond. Men si se lòt fason mwen sot montre w la, l ap ka dire pou pi plis 60 segond. Tout sa ou menm ou gen pou fè, se fè videyo vètikal ou a 60 segond o plis, epi upload li sou YouTube. Lè ou fin upload li, w ap mete hashtag short nan deskripsyon videyo a, hashtag short nan tit videyo a. Epi lè ou mete sa, YouTube li menm li pral konsidere videyo sa kòm short, epi li pral rekòmande l, li pral itilize l nan videyo short yo. Lè l itilize l nan videyo short yo, yon pakèt moun pral gade l, paske l ap pwopoze l a yon piblik trè laj. Sa ou menm ou dwe konnen, nan short ou yo, pa itilize bagay ki gen dwa dotè, yon fason pou w pa jwenn reklamasyon. Depi w fin fè short yo, YouTube pral pwopoze short sa a yon gran piblik, yon fason pou plis moun gade videyo w la, e plis moun pral abone a ou menm. Ou dwe konnen tou, videyo short la p ap monetize. Menm si chèn ou an monetize, videyo short la p ap monetize. Li twò kout, anons p ap ka pase sou li, donk videyo short yo p ap monetize. YouTube ap panse a sa, a lavni petèt yo k ap monetize, men kounye a videyo short yo, yo pa monetize. Donk menm si ou wè ou gen 100 000 vi, 1 milyon vi, yo p ap peye w pou sa paske videyo short yo pa monetize. Avantaj yo genyen, se yo pèmèt plis moun wè chanèl ou a, plis moun vizite chanèl ou a, plis moun abone a chanèl ou a. Se avantaj sa short yo genyen. Ban m pran kèk egzanp avè nou, kòman short yo ap byen mache, gade chanèl sa. M ap mouri ak yon anvi. Naomi Nora. Gade pou wè yon ti videyo ki 1 minit, li genyen 147 000 K vi. Gade pou wè. Wè? Avèk sèlman ti videyo sa, sèl li gen sou chanèl li a, li genyen 1.49 kilo abone. Sèlman ti videyo sa. Se pou montre w kòman short yo kapab rapòte anpil. Gade pou wè kòman short yo fè anpil vi. Gade sa, 14 segond, 44 milyon. 31 segond, 8.8 milyon. 13 segond, 6.2 milyon. 0.14 segond, 1.8 milyon. 59 segond, 85 vi, sa fenk mete li menm. 0.24 vi. Gade pou wè, yo tout sa yo, yo gon kantite egzajere de vi. Donk, rès sa se 28 milyon, 2.9 milyon, 727 K, 135 K, 869 K, 2.3 milyon, 55 milyon. Short yo fè anpil siksè, yo pèmèt anpil moun fè anpil siksè, malgre li fenk parèt. Donk, se moman pou kapab al fè short pa w.